Yeah. Si n ap gade nou menm, Ayiti, nou gen gwo pwoblèm. Nou gen yon gwo, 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 gwo pwoblèm. Sa pwoblèm nan ye? Pwoblèm nan se viv ansanm, viv an kominote. Nou gen yon kominote ki fèb anpil. Ki fèb, fèb, fèb. E se nou menm ki rann li fèb. Nou egoyis. M ap pran 2 peyi, 2 kominote sa yo ki pi pwisan. Gen jwif, gen chinwa. Ou wè chinwa yo? Avan yon dola soti nan kominote chinwa, li pase nan nenpòt 10 a 15 men chinwa. Sa vle di tout moun, tout chinwa ap manyen l, chak moun ap fè yon bagay avè l. Ou gen sèvis, ou gen pwodui, tout sa yo, kòb la pase nan men tout moun sa yo anvan l rive soti nan kominote chinwa. Toutotan kòb la ret nan men w plis, ou fè plis bagay avè l. Men nou menm nou pa fonksyone konsa. Nou rive Etazini, nou rive Lafrans, sa n fè? Gen restoran ayisyen, gen otèl ayisyen. Non, nou pa al ladan yo non. Gen konpayi ayisyen, gen boutik ayisyen, nou pa al ladan yo. N al nan boutik etranje. N al fè lòt moun fè kòb la. Se konsa n fonksyone. E se youn nan pwoblèm nou. Si n rive yon kote, si n rive yon kote, nou pa viv an kominote, nou p ap janm pwisan, nou p ap janm fò. Lè n rive Etazini, gen tout bagay sa yo. Fòk m ede kominote m nan avanse, fòk m ede l grandi. Lè chinwa rive yon kote, li pa al nan restoran ameriken non, lè li rive Etazini. Li pa al nan restoran Lafrans non. L al gade si pa gen restoran chinwa. L al gade si pa gen konpayi chinwa pou l vwayaje. E sa yo l chache. Men l pa kouri dèyè lòt bagay moun. Mwen, m al nan magazen chinwa yo. M ap gade menm chen chinwa yo vin avèk yo mete nan lakou yo a, se an Chin li soti. L pa vin di nou pou manje. Li pa vin fè moun fè kòb la. Yo kite kòb la nan peyi yo, yo vin avè l isit. Yo vin ap pwodui a. Tèlman se yon kominote ki viv ansanm, viv antre yo. Yo pa melanje a moun. Men nou menm non, e moun n ap chèche. Se afè pa moun nan nou bay plis valè. E li nou menm nou panse ki pi bon. E poutan, se pa vre, se sa yo aprann nou. Nou pa renmen viv an kominote. Menm jwif la, rive yon kote, m pa menm kwè jwif yo mete timoun yo lekòl, nan tout lekòl. M kwè se yon, pou jwif la mete timoun li nan yon lekòl, se yon lekòl jwif pou l mete l. Men nou menm nou pa konsa. N ap dèyè gwo zozo, n ap dèyè frekante a moun. Nou gen foli blan. Bon, nou pa blan, nou gen foli blan. Fò n te blan pou ou pa blan, ou pa, nou pa aksepte moun nou ye a. Nou pa aksepte sa. Nou vle sanble a moun. Poukisa ou pa ka aksepte moun ou ye a? Ou se nwa. Nwa. M se ayisyen. M ayisyen. Poukisa m oblije ap konpòte tèt mwen tankou? Lè ou bay, ou pa rekonèt moun ou ye a, ou bay lòt moun nan plis valè, ou desann tèt ou. Zanmi w lan gen biznis, ou pa janm achte nan men l. Patnè w la gen biznis, ou pa janm achte nan men l. Ayisyen gen biznis nan zòn nan, ou pa achte nan men biznis ayisyen. Nan biznis blan m pral achte. Yo. Nòmal wi. Sa k ap detwi nou.